welcome back! Non pa m se Abigail Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè nan tit videyo a, jodi a nou pral pale de kè. Kòman kè w ye espirityèlman? So lè m di m pral pale de kè, m pa vle di m pral pale de kè fizik, men m ap pale de le centre de l'être humain, l'essence de l'être humain, ok, notre émotion, notre désir, notre volonté, ok, nos pensées, ok, tout sa yo se diferant fasèt ke kè nou genyen, se diferant fas ke kè nou genyen, ok. So, vèsè pou jodi a se Pwovèb 4, vèsè 23. Pwovèb 4, vèsè 23. Li di konsa, Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Ok, m ap li pou nou ankò, Pwovèb 4, vèsè 23, Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Kòman vèsè a kòmanse pou di, Garde ton cœur plus que toute autre chose. Ok, mo sa, garde, ok, li vini, li sòti nan vèb garder. E, ok, c'est l'action de conserver ou protéger en le surveillant. So, si nou vle ranplase mo garde la, nou ka di conserve ton cœur plus que toute autre chose, oubyen protège ton cœur plus que toute autre chose, oubyen surveille ton cœur plus que toute autre chose. So, kisa sa vle di lè nou ap konsève kè nou, lè n ap pwoteje kè nou, lè n ap siveye kè nou? Ok, pa bliye mwen di nou, m sot di nou talè a ke kè nou kontwole dezi nou, li kontwole volonte nou, li kontwole panse nou, ok? E li menm kontwole aksyon nou. So, kisa sa vle di pou nou kontwole, pou nou konsève, pou nou, you know, pwoteje kè nou? Premye bagay pou fè pou ka pwoteje kè w, pou ka konsève kè w, se pou mete Bondye an premye. Premye kòmandman an ke li di ke tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force, ok? Sa vle di, w ap renmen Bondye ak tout kè w. Kòman w ka gade kè w? Paske tout lòt bagay, premye bagay pou fè se pou renmen Bondye ak tout kè w. Dezyèm bagay, kòman w ka gade kè w pase tout lòt bagay, ou ka pwoteje kè w pase tout lòt bagay, se pa kite nenpòt moun gen aksè a kè w. Pa bliye mwen di ke kontwole dezi nou, li kontwole emosyon nou, eksetera. Sa vle di si nenpòt moun gen aksè a kè w, si nenpòt moun gen aksè, ou pa gen boundaries, kòmsi ou pa mete de limit, kè w ap toujou blese. Dèfwa w konn leve le maten epi w kontan, ou santi w kontan, tout bagay ap byen mache, epi yon moun di w yon bagay, oubyen yon moun fè yon bagay, epi menm kote ou santi kòmsi moun nan gate kè w, kòmsi ou pa tande moun ap di sa, ou entèl gate kè m. Sa vle di, ki fè moun sa gen aksè, ok, pou l ka gate kè w, pou l rive gate kè w, se paske ou pa gen boundaries. So, yon lòt fason ankò, premye fason m di nou se pou nou bay Bondye premye plas nan lavi nou, renmen Bondye ak tout kè nou. Dezyèm fason se pou nou met boundaries nan lavi nou, e ke mete de limit, pa kite moun di w nenpòt bagay, pa kite moun fè w nenpòt bagay. Ann di si w konnen yon moun ap rele w epi lè l ap rele w kòmsi l ap di w l ap fè w byen, l ap gate kè w, then lè moun nan rele l pa pran l, oubyen di, l ap di moun nan di w, oh aprè m te rele w ou pa t pran l, di yeah m pa renmen pale avè w nan telefòn, paske lè m pale avè w ou gate kè m. Pa gen, you know, clearly. Paske Labib di nou pou nou gade kè nou, pou nou konsève kè nou, pou nou pwoteje kè nou. Pase tout lòt bagay, ok? So, premye fason pou nou fè sa, se mete, renmen Bondye ak tout kè nou. Dezyèm fason pou nou fè sa, se mete boundaries, mete limit nan lavi nou, pa kite nenpòt moun gen aksè a kè nou, ok? Epi, twazyèm bagay, se pa kite nenpòt bagay gate kè w. Again, m sot di sa ankò, pa kite nenpòt bagay gate kè w. Dèfwa, sikonstans lavi ka fè ke, non, sikonstans lavi kòmsi yon moun ka mouri, wi, l ap fè w mal, men pa kite kòmsi bagay la rete, kòmsi pa kite sikonstans lavi fè kè w di. Kòmsi, ann di ou nan travay, ou vrèman nice nan travay la, epi, ou menm ki pi nice la, wi, se ou yo revoke. Kounye a ou di, bon, wi, sa k pase, bon, m p ap nice ankò. Non, pa fè sa. Pa kite sikonstans lavi, li ka nenpòt bagay, yon meurtre, yon moun ka, yo ka tiye yon fanmi w, oubyen yon moun te konnen yo ka vòlè w. Li ka nenpòt bagay ke l ta fè, pa kite kòmsi move bagay negatif gate kè w. Ou konprann sa m vle di w la? Eseye ekate w de tout bagay negatif. E dèfwa m konnen lavi a se konsa l ye, dèfwa yon bagay la ka vini, ou pa t menm atann a sa menm. But si bagay la rive, wi, li ka fè w mal, wi, men pa kite sa kòmsi fè w pèdi moun ke w ye a, ok? So, epi, kòman ou ka, yon lòt fason ankò pou gade kè w, se pou retire kò w de tout negativite, ok? Negativite, egoyism, pwoteje kò w de tout, ou konprann, depresyon, negativite, jalouzi, tout bagay sa yo, pwoteje kè w, pa kite. kòmsi pou bagay sa yo gen aksè a kè w, jalouzi, ou konprann, depresyon, kòmsi evite yo, mete yon pòt nan kè w, pa kite moun sa yo, bagay sa yo, negatif sa yo gen aksè a kè w, ok? So, garde ton cœur plus que toute autre chose. Kòman w ap fè pwoteje kè w, kòman w ap fè gade kè w, pase tout lòt bagay, premyèman, se pou renmen Bondye a tout kò w. Epi, pou fò mete limit, fò mete boundaries, mete yon baryè, ok? Pa kite nenpòt bagay gen aksè a kè w, pa kite nenpòt moun gen aksè a kè w. Konprann? Kòmsi, pa kite jalouzi, ipokrizi, egoyism gen aksè a kè w, ok? So, se konsa w ap ka garder ton cœur plus que toute autre chose. So, garde ton cœur plus que toute autre chose. Plus que toute autre chose. Kisa ki autre chose la menm? Nenpòt bagay. Lajan, fanmi, ou konprann sa m vle di w la, byen materyèl, ran sosyal, tout bagay sa yo, kè w pi enpòtan pase yo. So, kè w pi enpòtan ke lajan. Kè w pi enpòtan pase, you know, followers, Instagram followers. Kè w pi enpòtan. So, si gon bagay, ann di, kòmsi, si se nan social media, epi sa m ap gade nan social media, li pa fè m byen, ou konprann, m kòmanse ap konpare tèt mwen, m di, oh, moun sa gen long cheve, oubyen moun sa, ou konprann, vant li plat, or whatever, m ap konpare tèt mwen, ebyen m p ap gade kè m la, m p ap pwoteje kè m nan. Paske kounye a m gentan kòmsi ap fè konparezon, talè m pral depressed, et cetera. Non, ebyen kisa m fè? M ap pwoteje kè m. So, plus que toute autre chose, si m wè chak fwa m nan social media, se konpare m ap pede konpare tèt mwen, men kisa m fè? M di ok, ban m pran break, m pa nan social media pou 3 jou, oubyen pou yon semèn. Kantite li fò pou m ka reprann mwen, ok? Sa se m ap pwoteje kè m. Paske m pa vle depresyon antre, m pa vle anxiety antre. Paske depi anxiety antre, depresyon antre, dyab la ap toujou fè yon jan, ou konprann sa m vle di w la, sa w tande a la, aprè suicide, et cetera. So, fòk nou pwoteje kè nou plis ke tout autre chose. Nenpòt bagay ki p ap fè w plezi a, nenpòt bagay k ap gate kè w la, nenpòt bagay ke li ye. Pa di, oh, non. Nenpòt bagay ke li ye a, depi w wè bagay la p ap fè w byen, ebyen, se pou mete boundaries, mete limit, gade kijan ou ka evite yo, paske Labib di nou pou nou pwoteje kè nou, paske tout bagay. Dezyèm pati nan vèsè a di nou, car de lui viennent les sources de la vie. Car de lui viennent les sources de la vie. Ok, premyèman, source, kisa ki source? Source se orijin, ok, se rasin bagay la. So, si n ap di car de lui viennent les sources de la vie, n ap ranplase sa, nou ka di car de lui viennent l'origine de la vie, racine de la vie. Sa vle di kè w, se kote lavi soti. Ok? Sa vle di ou pa ka kite nenpòt moun gen aksè a kè w. Paske si depresyon gen aksè a kè w, si jalouzi gen aksè a kè w, ou konprann sa m di la, si anxiety, si ipokrizi gen aksè a kè w, then ou p ap gen lavi, ou konprann, menm si w ap viv, men ou konprann ou toujou nan zen, toujou nan tripotay, pawòl anpil, tèt fè mal, w ap fè tansyon, w ap fè sik, paske sa k nan kè yo pa bon bagay k ap bon pou ou. Se pou sa Labib di nou, garde ton cœur plus que toute autre chose, paske se la lavi a ye. E kisa ki lavi menm? Ok, la vie, c'est l'ensemble des phénomènes croissance, métabolisme, reproduction qui présentent tous les organismes, ok, animaux ou végétaux de la naissance à la mort. Sa vle di lavi se yon bagay ki esansyèl li ye, gen, ou konprann, gen devlopman ladan l, ou pa ka kite nenpòt bagay kòmsi gen aksè nan kè w, paske se la lavi w ke w ye. Ok, vèsè a di, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Ok? So, yon lòt rezon ke nou bezwen gade kè nou, pwoteje kè nou, siveye kè nou, se paske se la Bondye rete. Nou konn tande vèsè sa, anpil moun ap di ke, oh, Bondye pa bezwen kò a, se kè a li bezwen. Ebyen, vèsè sa, se 1 Samuel 16, vèsè 7. Li di ke, et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. So, nan chapit sa, ou menm nan 1 Samuel menm, se lè ke Bondye ap chèche yon wa pou Izrayèl. So, li voye Samuel, ok, li voye Samuel ale al chèche wa pou li nan kay David. Lè l rive, David te gen plizyè frè. Lè l rive kay David, ok, papa David montre chwa, kòmsi montre Samuel tout lòt gran frè yo. Paske gran frè yo, konprann, yo te djanm, yo te sanble wa. Epi lè Samuel mande pou l al wen vrèman vre, moun ki te pou li nan zye pa l te sanble wa, epi Bondye di, moun sa, se pa li menm mwen chwazi, pa gade sou fizik non, paske mwen menm mwen gade kè. Sa vle di, wi, David te tou piti, wi, David te bèje, men David te gen yon kè wa. E kisa ki yon kè wa? Ki karakteristik ke yon wa dwe genyen, ok? Yon wa dwe jis, ok? Yon wa dwe saj, yon wa dwe entelijan, yon wa dwe enb, li dwe fèm, ok? Li dwe vayan. E nou wè tout karakteristik sa yo nan David. So, Bondye te wè kè David. Bondye te wè kè David e li te wè di, ah, moun sa ka wa. Si nou pa konsève kè nou, ok, si nou pa konsève kè nou, si nou pa pwoteje kè nou, ebyen nou, n ap kite nenpòt bagay antre nan kè nou, ebyen sous lavi sa, ou konprann, nou p ap gen menm sous lavi sa ke nou genyen an. So, konsèy mwen pou ou, egzòtasyon mwen pou ou, se pou pwoteje kè w, ok? Pase tout lòt bagay. Pwoteje kè w pase lajan, pwoteje kè w pase ran sosyal, pwoteje kè w pase tout lòt bagay, tout lòt bagay ke w te ka panse, pwoteje kè w, paske se la lavi ap soti, ok? Matye 15, vèsè 19 di nou, Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, l'impudicité, les vols, les calomnies. Sa vle di, si w pa kontwole kè w, ou pa pwoteje kè w, ok, movèz panse ap vini, ok? Kòmsi espri, kòmsi vyolans ap vin nan tèt ou, ok, adiltè, enpidisite, vòl, fo temwanyaj, kalomni, tripotay, ipokrizi, tout bagay sa yo ap vin nan kè w, ok. Kounye a la, ou p ap gen source de la vie ankò, kounye a ou pral gen source de la mort, ok, paske yon moun k ap vòlè, yon moun k ap tiye moun, kounye a ou vin gen malediksyon. So se pou sa Labib di nou pwoteje kè w, pase tout lòt bagay. Paske menm jan car c'est de lui viennent les, menm jan se sous lavi k ap sòti ladan l nan, si w pa pwoteje l, ou kite nenpòt bagay antre ladan l, kounye a la e pa sous lavi k ap sòti ankò, kounye a se sous lanmò, paske w ap gen kalomni, ipokrizi, tout bagay sa yo se bagay negatif yo ye. So se tout sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou subscribe, ok, yon ti bouton wouj, li ka make abone ou subscribe, ou suscribirse, sa depan de ak ki lang YouTube ou a ye. Epi, m renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo a.